nan, misye jwe viktim paske gen yon kesyon yo tou kale l, menm si li te manje l, li te malad bagay konsa. Sa vle di se, ou rele sa misye jwe viktim? Ebyen bon. E nap di wi Wendy sil pwofite de, m pwofite de kisa mesye? Mizik mwen fè, chak 1 an m parèt, m fè ti pwojè m aprè sa m antre tèt mwen, epi m pwofite. Pandan ke m ap jwenn de pwopozisyon ki, yo, si m fè 10 konsa, 10 milyonè, epi tou, men mesye, yon ti konsyans kanmenm. Nou di sa nou vle sou mwen. Sa nou vle, nou di. Wendy si, e pa avè m n ap pale. Chak jou nou fè yon space sou mwen, se pa avè m n ap pale. Chak jou gon live sou mwen, se pa avè m n ap pale. Nou di sa nou vle, nou pran soufrans mwen, malè sa k te rive m, nou banalize l, nou pase l anba pye, se pa avè m n ap pale. Nòmal. Si m ta pwofite de li, mesye, ann lojik. E koudeta. E tounen lakay ou frè m lè w sot tou prè. Nou mande m yon bagay, nou di m fè yon bagay ke m fè deja. N ap mande m fè yon bagay ke m fè deja, ki se padone. M padone tout moun. Ke ou t ap fè m, ke ou pa t ap fè m, ke pandan m t ap soufri a ou pa t ekri m, e ke ou pa t la, ke ou te la, m padone w. Sorry ke n pa t prezan, moman w te plis. E menm moun ki t ap fè m nan, si l ap gade m la jodi a, m padone w. E m renmen w. M renmen w. Ou konprann? Yo, e pou m revini sou sa m te ye a, sou sijè m te ye a, m swete tout nèg bòn chans. Dayè, nan Messi, men m di nan Messi, nan Barcelone, te gen Messi, Messi pa la ankò, e m pa kwè Barcelone kraze. Ou konprann? So, m kwè nèg yo pa menm bezwen m tou, yo pa bezwen m pou yo avanse. Yo pa bezwen m pou yo avanse. Se de nèg ki gen talan, ki chaje talan, e ke m kwè nan yo tou. E bòn chans, bòn chans ti mesye. M swete nou bòn chans. E jan m di nou an, ke nou te la pou mwen, ke nou pa t la pou mwen, m padone nou. M padone nou, li pa janm twò ta, tout moun ka fè erè. E nou pa sou kè m, m pa kenbe pèsòn sou kè m. E m espere nou fè siksè. E m espere nou avanse byen. E lè n ap fè siksè a tou, e m ap kontan. M ap kontan, menm si m pa la, m pa la paske m pa yon nèg ki prezan.